L'idéalisation d'un rêve vers la réalisation. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Se zanmi pa nou, Tayou La Luchadora ki antre lakay ou. Deja, mwen envite w, si w poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl sa, paske m ap aprann nou yon pakèt bagay, like videyo sa, epi kòmante. San pli tarde, n ap antre nan manman videyo a. L'idéalisation d'un rêve vers la réalisation, sa siyifi. Sètadi ou p ap ka atenn yon objektif san ke deja ou pa t santi l, san ke deja ou pa t mete tout ou menm ladan l. Nou poko wè tout moun ki reyisi yo, lè y ap fè entèvyou avè ou, lè w tande y ap pale, yo di w te gentan konnen sa gen pou rive, paske men travay yo te konn fè, w ap wè, w ap tande yo di w yo envesti sou tèt yo, yo envesti sou sa yo vin ye a. E menm jan, e sa k rele ideyalizasyon. Ou pa ka di w vle reyalize yon bagay san ke ou pa envesti ladan l, san ke ou pa t mete tout ou menm ladan l, san ke ou pa t santi w ladan l. L ap trè difisil. E menm jan tankou ou crush sou yon moun, sa vle di ou wè yon moun li enterese w, san ke poko gen yon etap kominikasyon, ou wè ou gentan wè w ap soti a moun nan, ou wè ou gentan wè w ap manje a moun nan, ou gentan wè w ap fè yon pakèt bagay, w ap imajine w ansanm avèk moun nan. Epi ofinal ou wè moun sa vrèman vre vin fè pati de sèk pa w, ok, ou vin wè w kòmsi ou vin renmen ansanm avèk moun nan, oubyen ou vin gon yon fòt lyen ansanm avèk moun sa. E sa, ou ideyalize l aprè tou bònman vini la reyalizasyon. E menm jan ansanm avèk yon rèv ou genyen, ok? Ou pa ka di ou vle medsen ke ou avan tou ou pa santi w nan po yon medsen. Avan tou ou pa gentan wè kòmsi se pa moun k ap fòse w di w pou al aprann li. Se ke ou menm ou gentan wè se sa pou fè. Ou gentan ap envesti, w ap fè rechèch, kijan pou yon medsen konpòte l, kijan pou w fè tèl bagay, tèl bagay, san w poko menm ale nan yon kou. E menm jan tou bezwen yon jounalis, ou gentan kòmsi ou fè yon lis, men sa w panse yon jounalis. Si w fè erè, ou toujou, ou al chache sou Google oubyen ou mande, ou fè rechèch, ou envesti nan sa. Epi tou w ap wè o final kòmsi alafen w ap di gade gen 5 an de sela m te vle yon jounalis gade nan moman sa m se yon jounalis sa pa etone m paske m te gentan santi sa avan m te gentan envesti nan reyalizasyon sa. Ok se vrè mo a sa ou ideyalize l epi li vin anchene ansanm avèk reyalizasyon. Enben se sa m te pote pou nou. Ou menm ki gen du mal a rete fokis sou yon rèv. M vin di w ke sa se pa rèv pa w. Wè rèv pa w ti cheri. Menm si y ap pale ansanm avè w, ou p ap tande. Sa w ap fè a, w ap fè l ou fini. Paske se sa w santi. Lè moun pa bò kote w, se li menm ou wè, se sa w wè devan w. Ou p ap menm bezwen okipe de lòt moun k ap pale ke l te manman w, papa w, oubyen yon moun ki gen, ou gen yon fòt estim pou li. Whatever sa moun sa a di w, ou p ap okipe paske se rèv pa w, se li anndan w li ye. Ou gentan envesti twòp ladan l. Ok? Lè konsa, w ap wè o fil di tan, menm moun sa yo ap vin di w ke yo te gentan konnen w lè w t ap fè ti rechèch yo, te gentan konnen w lè w t ap, kòmsi lè w t ap plase kamera w, oubyen whatever nan sa w ale a, y ap di, y ap temwanye de ou ke w te gentan konn sa paske deja w te mete yon gran envestisman nan sa k vin fèt la. Ok? Pa janm bliye. Si w wè w gen yon rèv kòmsi ou t ap panse a fè yon bagay, ou wè de sèl kou bagay la kòmsi ou vin pa panse avè l deja, pa mete nan tèt ou pou ap fè tèt ou mal, pou ap repanse, pou wè kòmsi de sa w t ap panse a, kijan l ka fè retounen vin nan tèt ou. E pa rèv pa w. Sa k pou ou a, l ap rete. Loray te mèt gwonde, tanpèt, van, lapli, l ap toujou rete nan ou menm paske se rèv pa w. W ap envesti ladan l e ofinal l ap bay yon rezilta. E rezilta a pa lòt ke reyalizasyon sa w te gentan mete tout ou menm ladan l. Swete nou kouraj. Swete nou anpil detèminasyon, pa lage, rete fokis, kwè, medite, priye, epi tou envesti nan sa w kwè a, epi m garanti w w ap jwenn rezilta. Bye bye, à la prochaine. Pa bliye like, kòmante, abòne si w poko fè sa, epi tou, n ap wè yon lòt lè.